Bonswa madanm, kijan kò a ye la? Oh! Kiyès ou te rele pou te di w ap vin lakay li? Mwen menm? Jeran lakou a? Bòn nan? Ou gon pwoblèm? Poukisa tout sa? Edikasyon sa yo ba ou kòmsi vin like pran jis pran wout lakay yon moun vin son bal. Poukisa m gen sa a? Non, fò m kanpe. Tande, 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 tande. Non, m pa vle fò m pa gen anyen. Men aprann sa pou lavi. W ap vin kay yon moun se rele l nan telefòn. Sa se pou sa m genyen l. E si m t ap fè yon bagay lakay mwen m pa t kite w, m pa t vle pèsòn moun wè l? Kijan w t ap santi w? Ou pa gen kouraj, men se yon manman ki te leve w, li te ba w edikasyon. W ap vin kay yon moun, rele moun nan nan telefòn. Sa se pou sa m genyen l. E pa anyen non, m pa met chen nan lakou a. Gad yon pawòl mesye. Se sa k pwoblèm nan. M pa met chyen. Finalman w t ap parèt nan baryè a konsa, si w pa frape w t ap jwenn yon, ou t ap jwenn moun e pyès ou. Son ki lè w pa de bòn imè jodi a. Anyen m pa genyen, men gen prensip lakay nou. Ap nève m la, oh oh. Ou gon pwoblèm? Pale fò oubyen pran wout la pou. Kòm ou gentan la, ou gentan fè maledve w rantre lakay mwen san w pa frape, byento ap gon chyen, t'inquiète pas. An e konsa w reyaji? Youn ladan yo, jan w vle pran l lan, si se konsa m reyaji oubyen si se konsa m dwe reyaji, di sa w vle. Madanm, pran wout la. Se konsa m dwe reyaji, di sa w vle. Madanm, pran wout la. Non, zanmi, amitye a pa rive jiske la. Amitye a pa rive jiske la. Oh oh, n'importe quoi. Oh oh, pa gen pwoblèm la. Enben, w wè anvlòp sa? Ou wè anvlòp sa? E lajan k ladan l. Se aktris Catalina ki ban m ba w li. Non, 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 w ap kite maledve. Lè moun vin lakay nou, n ap konn kòman moun rete. Lage m. Ou wè nan bagay maledve sa, nan bagay pa konn kòman pou m pale a moun sa ap mennen m trè lwen. Oh my God. Sa m gen nan dyòl mwen menm pou konsa m ap aji avèk yon moun, menm kan l pa t di m li t ap vini, poukisa se konsa m chwazi akeyi l? Pa gen istwa.